Kyèt, kyèt. Lari a pa bon pou mwen la menm non. Lòt jou mesye, m fè yon ti fanm vini. A, m fè l vini vre. M pa konnen si kouzan m fache ak si kouzan m pa fache. Li pa ka fache, e vèv vini m te, e vèv vini m te, li te di m resite pou li. Kyèt. Jodi a la, fò m wè kòman sa ap ye la menm. Kòm li gawo, fò m wè kijan sa ap ye. Kyèt. Ala ti fanm bon mesye, ti fanm nan si tèlman gou. Jan m ap fè l vini. Tande, wouch papi, wouch. Pa konsa. Kyèt! M pa sonje sa wi. M ap konpoze m la toujou. M konnen kanmenm, aye 1 toujou m pa pral fè moun voye. Mezanmi! Gade l gentan chanje, sa k pase menm? Bon, m rive lakay la, m pa jwenn anyen. Ey, talè, talè. Fò w konnen, pa bliye kouzen m li ye. Bon, m konnen. Non, fò w pa fè l fache. Non, m pa fache. E kouzen m li ye, sa vle di, e talè, li pa t fache menm? Non, jisteman, m pa wè l, m menm kwè l ap fache. Sa vle di ou gentan chanje w soti ankò? Kèt! An palan de sa, ki yon travay yo menm? Non, m ap okipe m vini. Wè la? E bay, e sa vle di, se yon moun espesyal, se yon moun, se yon nèg kòmsi ki vè moun vini anpil wi. Mwen m ta renmen e pa pou yon sèl fwa, de twa kat fwa. Sa vle di ou bezwen kòmsi pou m fè w vini toujou? Kèt! Se sa fò w pale ak kouzen an, paske m pa vle nan kont ak kouzen an, ou konprann? Ay e kouzen m li ye, lè w pa kontan li ka rale manchèt ay tchake m lakay la. Kòmsi e vèv vini, li te di, alò ou konnen sa n ap fè? Chak lè li di w èske ou aprann, di wi. Ou tande? Alò di m gon kaye lakay la, mwen m ap ba w li. Ou tande? M ap ba w li, sa vle di lè w rive lakay la, w ap pran pòz w ap etidye bagay, men e pa vre. Dakò. Sa vle di pou li ka konnen ke w ap aprann nan vre. Sa vle di m te fè w vin anpil wi cheri. E kounye a kote ou prale la menm? M pral nan kote m wè sa. M pral chache yon moun sa. Ah, sa vle di ou bezwen wè l? Men lè w rive lakay la ou pa t wè l? Non. Kèt, enben li te kay travay? M pa konnen. Ah, enben fò w tcheke sa wi. Dakò, m ap fè sa. Salut! Salut! Talè cheri, talè, talè. Fè yon ti souke bounda m wè. Yay! Ah, ou mèt ale, baby, ou mèt ale. M ap fè w vini yon dezyèm fwa ankò. Wè si fè, tande! Kèt, mesye. Fanm nan si tèlman alèz, mesye. Fanm nan bèl amò, wi. Mesye, fanm nan di konsa li k ap fè l vini yon sèl fwa. Kèt! M p ap fè w rete non, fò m ale, fò m ale. Fò m ale. Fò m pral fè l vini, m pral fè l vini yon twazyèm fwa. Kèt, sa k pase, sa k pase? Depi maten la m chita la m pa wè madanm mwen. M pa konn sa k pase, anyen sa l fè. Li vini, li mete rad sou li, l al jwenn kouzen an. Bon, m pa konn sa k pase, pase mwen, m ap rete swiv m ka wè sa manzè pral fè menm. M ap tann li vini. Mwen m pa nan fòm bagay sa yo menm. Manzè m si tèlman ke m ap jis rete kwè m wè sa manzè pral di mwen. Konprann? Bonswa. Oh, sa k pase cheri? Poukisa? Oh, bon, de pa depi maten ou leve ou met rad sou ou, ou di w al kot kouzen an, ou pa janm tounen ankò. Bon, m te vini m di w pa t jwenn mwen. Non, m pa jis rete kwè konsa. Bon, kidonk, si w di m ou leve w al kot kouzen ou ale w fè règ tan sa, sa vle di, vèb la di w li t ap moutre w la, èske se yon sòt de vèb yo ka esplike? Bon, cheri, sa k ap pase konsa? Non, e a sa k ap pase m konsa, pase si ke ou leve w lakay la, m voye w kote kouzen an, m voye pou al resite yon vèb, men kidonk ou pa ka di oke, ou fè tout tan sa, se yon lòt bagay li ye pou sa. Non, jisteman, ou konnen vèb la te trè difisil pou mwen lè m rive la. Non, apre de jodi a, m p ap voye w kot kouzen ankò non. Dakò, m p ap voye w. m pa fè w kot kouzen ankò apre de jodi a la. Bon, chè, ou konnen, vèb la pran anpil tan pou kouzen an montre m resite l, e pa sèl jodi a l ap ka montre m resite l non, men. Bon, ok, m pa gen pwoblèm ke pou sèl jodi a l montre w resite l la. M pa ta vle pou fè sa ankò, pase ou konnen madanm mwen ye, lè m pale avè w ou dwa tande. Non cheri, m pa wè sa yon pwoblèm pou pati cheri, n ap kontinye. E vre cheri? Wi. Men pa gen pwoblèm, n ap fè yon al lakay. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ti princess k ap vini. Ey, men baby m pale w, rive sou mwen. Y ap koze avè w, y ap pran pòz. Ey, m pale w, m pale w. Ey, kòman w frape menm? Oh, ou frekan wi ti gason. Kòman m frekan? Oh, wi, m twouve w frekan sou wout mwen w ap rele m. Ou genlè wè m ou chache m. What the talk pa konn sa k fè? Oh, w ap grapyay, men nou menm tout bezwen fanm. Kiyès ki? Ey, e mwen kòmande zòn nan la, sa vle di ke nenpòt fanm ki vin la, e mwen m ap. Oh, oh, kite m mele. Avè m pi ye wi. Zak sal, bagay sal, chache wont tande, ou wè m wont. Men li bezwen fanm. Ou wè lè yon moun pa rekonèt yon moun vre mesye. Ay se mwen menm ki kòmande zòn nan m di w wi. Se wa tout kòmande zòn. La, cheri m pral moutre w. Grapyay pou grapyay ou ban m nan mwen, mwen m ap pran w, m ap pran w, m ap renmen avè w, m ap wè fè w vini ankò. Mwen menm m pa bezwen fanm vini. Sa ay sèl ou gaye twòp gade kou lòt bezwen fanm. Chache wont tande, ou wè m wè w. Di m. Ay se wè lè yon moun pa rekonèt yon moun vre mesye. Di m èske m wè w. Hein, ou pa renmen m? Ou wè m wè w. Ou ka souse. Ou ka souse. Ti gravyè, ti kokorat. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm k ap moutre w. Anben ok. Ah, vye bagay. Ok. Wè, m ap koze ak fanm nan, y ap di m konsa, oh, grapyay. Se premye fwa m jwenn yon fanm ki di m grapyay wi. M pral moutre l. M ap pran l, m ap renmen avè l. Kon fini, m ap fè l vini pi respekte.